Chita la menn, depi maten la menn, pa yon blòdè pase la baz. E m bezwen yon blòdè la pou m kale blag mwen la. Menm gwòg mwen lè fini la misye te ka al bwè avè m bagay sa yo menn pa wè okenn zanmi. Cheri bonswa. Bonswa cheri. Waw menn manzè imilye m menn manzè pa reponn mwen non baz. Paske menn manzè bèl anpil wi baz. Map sige wi. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm, mwen Jezi. Ya, men èske nan zòn nan la w rete? Wi, nan zòn nan m rete. Sa w te bezwen? Yon enfòmasyon m te bezwen mande w. Paske gon ti dam mwen ki toujou wè pase nan zòn nan la, men m pa konn si w rekonèt li bagay sa yo. Ti grimèl ki gen cheve long nan? Ti grimèl menm. Oh. Ti demwazèl sa, m pa rekonèt li non, men m toujou wè l ap pase nan zòn nan. Se pa yon moun, menm pale l pa konn pale a moun. Menm salye l p ap salye yon moun. Bon, kòman, bon, Sa w te bezwen la? Manzè vrèman bèl menm. Manzè enterese m anpil anpil wi. Sa vle di ou renmen l, ou ta renmen genyen l kòm mennaj ou? Ya menm. Oh. Men m pa konn kòman w te ka ede m. Ou mèt lage sa nan de pla men m. E mwen renmen sa m fè. Ou ka jere sa pou mwen? Ah, oh, bon m di w mèt lage sa nan de pla men m. Ou wè manzè pa zanmi m? M ap chèche zanmi manzè epi tout bagay. Ebyen, ok. Sa nan men w wi. Ah, lage sa nan men m. Yon sèl bagay. M pa travay san lajan mwen menm. Ay, mwen renmen pou lari a m ye. Bon, ou konnen ou rasta m ye, m pa yon cho, bagay sa yo men. Men, depi w ka jere m, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Ke nenpòt lè w bezwen, ou mèt tcheke m. Respè, ane? Pa gen pwoblèm. Ya, n ap pale. Ok. Jodi a la kòb la fèt. Menm lè misye poko banm kòb la, men m gentan gen espwa l paske misye bezwen fanm e kote m li vini. Mwen menm se manje m vin manje. Tèlman fè kòb a misye, m ap manje tout ti lajan misye. E pou lari a m ye, se sa m vin fè. Ala dòt mwen menm. Ou bezwen fanm, se met paran sou fanm pou gen fanm. Depi se lajan w ap banm pou m manje, m ap manje. Fini mwen menm. Kèt men, pandan misye te pale afè fanm nan ansanm avè m nan, fò m fè kòb la. Bon m fè yon retounen petèt m a kwaze a demwazèl la pou m ka chèche zanmi a demwazèl la pou m ka tou fè kòb la la. M ap pase m wè yon vye rasta tou lèd k ap rele m, menm ke l t ap di m yon pawòl enpòtan. Sa fè la pawòl li a. Jodi a la, m mèt fè jounen ap mache la fò m vin avèk demwazèl sa. Oh! Hey! Demwazèl, demwazèl, m pale w. Sa y ap fè? Chak jou mwen ap pase nan zòn nan la, menm salye w p ap salye moun. Ou pa fè zanmi a moun ditou menm. Ebyen, jodi a m vle zanmi w menm. M vle zanmi w. Paske mwen menm si m ret nan zòn nan la, w ap pase nan zòn nan, fò w ka byen ansanm avè m. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Kòman w rele? M rele Fabienne. Oh, Fabienne. Mwen m rele Gèda. Pou lari a. Gèda pou lari a. Gèda pou lari a. Wi, depi m wè w rele Gèda pou lari a. Pa gen pwoblèm, nenpòt jan w rele m. Gèda pou lari a, tout bon. Sof ke m ta renmen w ban m nimewo telefòn ou pou m ka kominike. Si m zanmi w, fò m ka gen nimewo w. Li pa pwoblèm non. Ban m nimewo a. Epi ok, m kontan wè w wi. Pa gen pwoblèm non. Tanperaman sa fò w chanje l. Afè w ap pase sou moun ou p ap salye moun nan l pa bon si w tonbe nan lari a se yon moun ki pou leve w. Epi ok, pa gen pwoblèm zanmi. Dakò, pa gen pwoblèm. Jodi a m tou jwenn manzè la, kòb la tou fèt.